Salut, bonsoir tout zanmi nou yo ki toujou tande nou sou YouTube, Facebook, etc. Nou di Seigneur mèsi paske li ban nou opòtinite yon lòt fwa ankò pou nou parèt nan aswè sa ki se vandredi 28 janvye 2022. N ap kontinye ak pwogram nan pou ou An nou li Bib Kreyòl la. Non nou se Sè Marie Michelle depi Puerto Plata, Repiblik Dominikèn. Vandredi 28 janvye 2022 a 10 è 26 minit, nou pral li pou ou se nan Ezayi chapitre 43. Nou li pawòl la anba pouvwa Granmèt la o non de Jezi. Nou menm moun fanmi Jakòb yo, men sa Senyè a ap di nou koulye a, li menm ki te kreye nou an. Nou menm moun Izrayèl yo, men sa l ap di nou, li menm ki te fè nou ak men l. Nou pa bezwen pè anyen, m ap toujou pwoteje nou. Se mwen menm ki te ban nou non nou pote a. Se pou mwen nou ye. Lè n ap pase sou lanmè, m ap kanpe la avèk nou. Lè n ap janbe gwo dlo, dlo a p ap bwote nou ale. Lè n ap mache nan mitan dife, dife p ap boule nou. Flanm dife a p ap fè nou anyen. Paske mwen menm, mwen se Senyè a, Bondye nou an. Se Bondye pèp Izrayèl la ki yon Bondye apa. Se mwen menm k ap delivre nou. Pou m te ka delivre nou, mwen te bay peyi Lejip, peyi Letyopi ansanm ak peyi Seba nan plas nou. M ap bay tout moun lòt nasyon yo pou m ka sove lavi nou, paske mwen konsidere nou anpil. Nou gen anpil valè pou mwen. Mwen renmen nou anpil. Nou pa bezwen pè anyen. Mwen la avèk nou. M ap fè tout moun nou yo tounen lakay yo. M ap sanble nou sòti nan peyi sou bò solèy leve ak nan peyi sou bò solèy kouche. M ap di moun ki rete sou bò nan nò yo, Kite yo ale. M ap di moun ki rete sou bò nan sid yo, Kite yo tounen. Kite pitit gason m yo tounen sòti byen lwen. Kite pitit fi m yo tounen sòti toupatou sou latè. Se pèp mwen yo ye. Se mwen menm ki kreye yo pou yo ka sèvi yon lwanj pou mwen. Se mwen menm menm ki te fè yo. Se nan men mwen yo sòti. Senyè a di ankò, Fè pèp la konparèt devan m. Se yon bann moun ki gen je men ki pa wè. Yo gen zòrèy men yo pa tande. Rele tout nasyon yo, fè yo tout reyini ansanm. Fè yo sanble nan tribinal la. Kilès nan bondye moun sa yo ki te di davans sa ki gen pou rive a? Kilès ki te fè nou konnen bagay k ap rive koulye a? Fè bondye sa yo vini ak temwen ki pou kanpe pale pou yo. Lè y a tande yo, y a ba yo rezon. Men, pawòl Senyè a di, se nou menm menm ki pou sèvi m temwen. Se nou menm mwen te chwazi pou sèvi m, pou nou konnen m, pou nou kapab mete konfyans nou nan mwen, pou nou ka konprann se mwen menm sèl ki Bondye tout bon an. Anvan mwen, pa t gen lòt Bondye. Apre mwen, p ap gen lòt Bondye. Se mwen menm sèl ki Granmèt la, Senyè a. Pa gen lòt ki ka delivre nou pase mwen menm. Se mwen menm ki te di nou davans sa ki gen pou rive. Se mwen menm ki delivre nou. Pa gen ankenn lòt bondye lòt nasyon yo ki janm fè sa pou nou. Nou menm, se temwen mwen nou ye. Se mwen ki Bondye, se Senyè a menm ki di sa. M pa janm chanje. Pèsonn pa ka chape anba men mwen. Ki moun ki ka defèt sa mwen fè? Men sa Senyè k ap delivre nou an di. Men sa Bondye pèp Izrayèl la ki yon Bondye apa di. Pou m ka sove nou, m ap voye yon lame mache sou lavil Babilòn. M ap fè yo tout kouri met deyò. Wi, moun Kalde yo pral desann sòti sou batiman ki te tout lògèy yo a. Se mwen menm, Senyè a, Bondye pa nou an, ki yon Bondye apa. Se mwen menm ki te kreye pèp Izrayèl la. Se mwen menm ki wa nou. Nan tan lontan, se li menm, Senyè a, ki te louvri yon chemen nan mitan lanmè a pou nou. Li te fè yon wout nan mitan gwo dlo ki te fin debòde yo. Li te fè moun yo sanble yon gwo lame ak anpil zam, anpil cha lagè ak tout chwal yo. Li fè yo tonbe atè. Yo pa janm ka leve ankò. Yo mouri tankou yon bouyi, tankou yon bouji lè ou soufle sou li. Men sa Senyè a di, Pa chita ap chonje tan lontan. Pa rete ap kalkile sa ki fin pase. Men m ap fè yon lòt bagay pou nou. Li kòmanse rive deja. Nou pa wè li? Mwen pral fè yon wout nan mitan dezè a. Mwen pral fè gwo dlo koule nan savann lan. Bèt nan bwa pral fè lwanj mwen. Chen mawon ak otrich pral fè fèt pou mwen. Paske m ap mete dlo nan dezè a. M ap fè gwo dlo koule nan savann lan pou pèp mwen chwazi pou rele m pa m lan ka jwenn dlo pou yo bwè. Pèp mwen te fè pou mwen an va chante, l a fè lwanj mwen. Senyè a di, Men se pa mwen menm nou te sèvi, nou menm fanmi Jakòb yo. Nou menm pèp Izrayèl la, nou te bouke avè m. Nou pa t ofri mouton nou yo pou yo te boule pou mwen. Se pa t pou fè lwanj mwen nou te touye bèt nou yo. Mwen pa t fòse nou fè ofrann grenn jaden nou yo pou mwen. Mwen pa t fatige nou pou lansan nou pa boule pou mwen. Nou pa t depanse lajan nou achte lansan pou mwen. Ni nou pa t ofri m grès bèt nou touye yo pou sa te fè m plezi. Men, se nou menm ki kraze m ak peche nou yo. Se nou menm ki fatige m ak mechanste n ap fè yo. Se mwen menm ankò k ap efase tout sa nou fè ki mal. Se paske se mwen ki fè m ap fè l. Se paske se mwen ki fè m ap fè l. Mwen p ap kenbe nou nan kè poutèt peche nou yo. Ede m chonje sa ki te pase. Ann konparèt ansanm nan tribinal la. Ou pral pale pou defann tèt ou, pou fè wè se ou ki gen rezon. Premye zansèt nou an te fè sa li pa t dwe fè. Mesaje nou yo te vire do ban mwen. Se poutèt sa, mwen avili moun ki reskonsab kay yo mete apa pou mwen an. Se poutèt sa, mwen lage fanmi Jakòb la pou yo detwi yo nèt. Mwen kite yo pase moun pèp Izrayèl yo nan betiz. La parole du Seigneur. Amen et amen.